Ayisyen frè m sè m, kòmandan Guy Philippe pale. Guy Philippe di kichòy e gen de lòt etap k ap pral franchi nan kad batay pou ke nou rive libere peyi sa. Zanmi m k ap tande nou, k ap gade nou la nan moman n ap pale la. Bagay la pran lòt dimansyon. Se kounya nou kapab pran ti chante Ronald Chéry an pou nou mete l paske se kounya nou gen kichòy pou nou ajoute ansanm avè l. Chante ki di Guy Philippe devan, pèp la dèyè l, nou pral mache pran asasen kriminèl yo. Ayisyen frè m sè m k ap tande m k ap gade m la, andedan palè nasyonal, nou jwenn enfòmasyon sou Vladimir Paraison. Peyi a tande. Se la m ap di nou. Pou konn si w gen lapolis nasyonal Dayiti, fòk lè gen pitit peyi a ki an danje nan yon katye, epi pou ta wè yon deplwaman fèt dan limedya. Pou konn si ou ta gen yon lapolis ki pou ou, evidamman, ke w ap peye avèk lajan w. Se lè ke bandi anvayi yon zòn, ou wè pèp la mande sekou, epi w wè lapolis la ta prezan. Ou pa toujou wè, lè w an difikilte nan peyi Dayiti, ou rele yon komisarya ki pi pre w, ou pa toujou tande yo evoke, pa gen gaz, machin nan pa disponib, chèf de pòs lan deplase avè l, kòmsi gon toujou gon pwoblèm. Men se lè yo fin touye w. Se lè sa a, w ap jwenn yon deplwaman tèt chaje, konferans de près ap bay, pasi pala. Ou pa toujou wè, lè gen de polisye k al mennen operasyon nan yon seri de zòn, lè yo an difikilte, yo mande ranfò. Ou pa wè ranfò pa janm rive a tan. Se lè yo fin touye yo, yo pral boule yo, se lè sa a deplwaman fèt. Enben peyi a, nou dwe konn ki sa k lapolis nasyonal Dayiti tande. Nou p ap kraze l. Nou pa la pou n kraze enstitisyon. Men sa ke m gen nan men m kòm enfòmasyon, an verite Bondye, nou merite yon gwo gwo pase men pou n fè nan sa nou rele lapolis nasyonal Dayiti a. Mentnan, ann avanse. Genyen, pandan tout semèn ki sot pase an, alò Bondye nan syèl la gon jan ke l fè travay li, te gen de poupale ki t ap fèt avèk Vladimir Paraison. Paske ki sa k pase? Lè pèp la vle yon bagay, menm pèp la ankò pa ka al pote boure pou li menm pou l viktim oubyen pou l viktim de lòt moun ki fè pati de menm yo menm nan. Ebyen ki sa k pase? Te gen de notab, de sitwayen ki te jije nesesè pou ke yo te pale ansanm avèk Vladimir Paraison kòm responsab Palè Nasyonal, sekirite Palè Nasyonal. Ebyen nou konn sa k pase pèp ayisyen. Paraison, misye kenbe Palè Nasyonal pou, alò sou lòd mesye oligak kòwonpi nou konnen ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. E lè misye vin pa genyen agiman paske l pa ka di, men pou kiyès li kenbe l, misye vin di ke kominote entènasyonal la bay lòd pou ke yo pa kite pyès moun vin enstale nan Palè Nasyonal san ke yo pa di men kiyès ki pou enstale. M poko janm sezi konsa. Oh! Mezanmi, nou wè peyi sa a? S on peyi, an verite Bondye, lè w panse w ap sòti an dousè, li gen dwa pi difisil pou ou toujou. Men byenke gen anpil metriz ke kòmandan Guy Philippe genyen, li te anvi fè l de manyè pasifik. Men yo avèk konpòteman swadizan aktè yo, pa gen posibilite pou pase de manyè pasifik. E kèlke pa, gon faz ke nou pral travèse nan kad batay lan, l ap oblije yon faz ki pi sovaj. Paske Ayisyen p ap ka pran 2 mwa nan sa ke yo ye la ankò. Pandan ke yo menm, yo gen zouti solisyon yo nan pla men yo, epi gen de Ayisyen ki kanpe, ki di ke y ap pran dikte nan men dè oligak kòwonpi e dè Kolonbyen blan pou ke yo anpeche pèp la etabli solisyon l, enpoze solisyon l lan. E si ke Vladimir Paraison, ki andedan Palè Nasyonal, fè yon semèn ap fè djòb sal sa ke l ap fè la, pandan ke pèp la di men sa ke l vle, an verite Bondye, m sur ke l ap fatal pou misye, paske ou anndan peyi a, pèp la konn kote w rete, yo konn adrès Palè Nasyonal, yo p ap pran l nan men w. Si w ka fè masak lan, yo pral pot tèt yo ba yo pou fè masak la. Maten an genyen e youn nan responsab, m kapab di, e Revolisyon pou liberasyon peyi Dayiti an, ki se, alò m kapab di yon gwo otorite, Jeantel Joseph ki pale. Men antretan nou genyen yon sitwayen nèg lakay nou, peyizan nou, ou konnen nou menm fò, mwen lakay se lakay, byenke lakay gen anpil grenn ki pa bon, gen André Michel, gen Lambert, gen yon pakèt kokorat, gen yon pakèt vòlè. Men fò nou chache de nouvèl tèt. Paske mwen menm, se moun ki pa t la, Moun ki pa t la ki vini, moun ki pwòp, moun ki santi bon, moun nou ka pale paske nou konn, mwen m pa pale a vòlò. Depi w vòlò, depi w konn nan touye moun, ou konn nan kidnape moun, m pa pale avè w. Ebyen, nou gon Ayisyen. Mwen menm, finalman, m vle misye rekonèt tèt li kòm yon jèn gason. Alò, nèg peyi m toujou bay jan de moun sa yo wi. Men, Shelson Sanon ki ansanm avè nou la pèp ayisyen, jodi a, ki se 25 mas 2024 la. Nou gen de bagay pou n al jere avèk Shelson Sanon. Paske Ayiti, nan moman n ap pale la, pa gen moun atè a. Men gen, alò, pa gen moun, n ap pa pale de ansyen yo, rat do kale yo, ravèt yo. Yo pa egziste. Menm si w wè yo la, pa gen anyen ke y ap regle. Se dènye zèl kat la k ap jwe la. Men yo p ap ka pase. Il faut que nou vin avèk de nouvèl tèt. Nouvèl tèt pou nou vini yo, se de moun ki entèg, de moun ki renmen peyi a, ki gen enterè anndan peyi a, moun ki pa gen lajan Etazini, kay Etazini, madanm, pitit Etazini, moun ki pa gen twòp, kòmsi m ta di w ki pa gen twòp sousi, ki pa gen pwoblèm pou vwayaje, yo pa rayi blan, yo ka toujou al vizite yon lòt peyi. Men moun ki pa tèlman anvi kite Ayiti pou al viv nan lòt peyi. Se moun sa yo jodi an, n ap fè pwomosyon pou yo. Pami yo, nou gentan gen yon grenn ladan yo, nou si de li ki rele Guy Philippe. E nou gen yon pakèt lòt ankò ki epapiye nan 10 depatman peyi a. E nou gen anpil nan dyaspora tou ki anvi tounen al viv lakay. Paske yo travay lontan pandan nan dyaspora a, yo bezwen tounen pou y al viv lakay. Ebyen, jodi an ki se 25 mas 2024 lan, e m te byen renmen, m te anvi sa, e nan kòmansman emisyon an, nou gen Shelson Sanon ansanm avè nou. E Shelson, kòman nou ye papa? Nou ansanm avè w la, nou pral abòde de pwen la, se kou gon ti tan ki ekstrèmeman enpòtan paske nou rive nan kad, alò nan faz la kote ke natirèlman nou genyen grenn lidè pa nou an ki sur le terrain, nou kapab di chan lib pou nou, nou pa gen twòp trèt pami nou, nou pa gen twòp veye pou nou veye, kounye a nou kapab fè de lòt alyans ke nou estime k ap bon pou nou, ke peyi a ofri nou pou nou fè. Shelson, kòman nou ye? Byenvini, se yon plezi pou nou pale avè w. Bonsoir Info Bertho, nèg lakay mwen, peyizan m. E bonswa avèk tout manm fòs revolisyonè di Sidès ki branche Info Bertho la. E mwen se prezidan estrikti politik sa ki se Fòs Revolisyonè di Sidès, ki se manm Fòs Revolisyonè Dayiti, e mwen se reprezantan depatman Sidès anndan sektè revolisyon an. Donk, se yon reyèl plezi pou mwen la ansanm avèk ou, Info Bertho, e avèk tout Ayisyen k ap tande m jodi a. Trè byen. M byen kontan, Shelson. Nou pral fè ti pale gason. N ap rantre egzakteman dwat o bi nan aktyalite a. Mentnan, Shelson, gen de etap m si ke w konnen k ap franchi, ke ou menm ou gen de bagay, ou gen mo pa w ke w bay tou. E m konnen ke w se de nèg ki konnen aktyalite a, ki konnen dosye yo tou. Men nou pral pale de sa. Mentnan, nou genyen yon etap ke nou franchi. Gras Bondye nan syèl la, gen de bagay nou vin wè. E tout sa k fèt nan tan l ap fèt lan ann Ayiti, gon rezon. Paske m se yon nèg ki, m kwè nan Bondye, m toujou priye, m toujou di Bondye, m toujou di Bondye nan syèl lan, mwayen pou n sòti an, fasilite nou li, pa nenpòt ki mwayen an, ede n sòti. Pa kite nou gen trèt pami nou. Demaske yo, dezabiye yo, epi pou n avanse le syèl. Le pli souvan, Shelson, ou kapab sòti Gérald Bataille, ou monte yon kamyonèt, ou wè l foul avèk moun. Avan ou rive bò televizyon nasyonal, lè w gade se sèl ou menm ki ret ladan l oubyen de moun ki ret ladan l. Sa vle di kisa? Sa vle di ke ou ka antame yon batay avèk de moun ke w estime ke ou ta sipoze ki ba w dyalòg, k ap biri sou ou, ansanm k ap manje avè w, k ap bwè avè w, ki montre w ke yo gen menm konviksyon avè w, gen menm ideyoloji ansanm avè w. Epi, o kou de la wout, se moun sa ou pral wè ki disparèt, ou di mwens ki pral mete pikan kwenna pou ou sou wout ou pou ba w pwoblèm. Mentnan. Wi, se sa n ap viv la, men nou pa etone. Egzakteman. Mentnan, Shelson, Poulen sa ke w konnen trè byen, ke w te chèf sekirite li, ou konn pale avè li, e se moun ou konnen byen, ki rele Moïse Jean Charles, ke, bon, anpil moun di, misye se pa nèg ki fin tèlman bagay, misye te patisipe nan vòlò bèf, tou sa, misye te nan touye moun. Se pa nèg ki klè. Misye touye moun, misye vòlè bèf, e misye gon pakèt dosye, misye te patisipe avèk René Préval nan vòlè lajan CIRH, li te patisipe avèk René Préval nan kraze edh vann Dimitri Vorbe, li te patisipe avèk René Préval nan kraze Teleco. Se yon nèg ki pa, se yon nèg ki pa gen yon bon pase ditou nan peyi a. Trè byen, misye pa gen bon pase. Mentnan nou gen yon etap ke n ap franchi la, Shelson. Ki etap ke l ye? Se ke nou genyen kòmandan Guy Philippe sou tèren an la. Ou menm antanke, m kapab di, reprezantan revolisyon an nan depatman pa nou an ki se Sidès, enben, gen de bagay k ap fèt nan peyi a. Kisa k ap pase? Kisa k dwe fèt pou le moman? Paske nou wè ke, alò nou tande, m kapab di, Jeantel Joseph anonse de bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Yo di konsa ke gen anpil lòt sinyatè k ap rive jwenn ekip ki te la deja a, pou ke yo kontinye sa k ale, ale, men yo gen de lòt pwopozisyon ke yo pral fè. E di nou non, kisa k pral fèt kòm etap e kòman ou wè tou, e de twa jou aprè, m kapab di, koub ke Moïse Jean Charles fè an, kisa w anvi di davantaj sou li, e anplis de sa, lòt moun ki nan, alò, kòman w wè, kòman pitit Desalin nan ye menm? Ban nou ti ide, avan nou rive la. Kisa k pitit Desalin nan? Kisa k pati politik pitit Desalin nan? M bezwen konnen l byen. Jodi a, Info Bertho, mwen p ap ka pale anpil poutèt yon rezon de, poutèt pou pwoblèm enèji, se sa k fè avan yè m pa gentan pale. Ok, ok, ok. Mwen gon pwoblèm enèji k ap kraze m, mwen mete m a kouvè paske anpil menas. M ap sibi anpil menas kote m ye a m pa gen enèji, m pa ka pale. Patizan Pitit Desalin ap fè m menas, patizan Claude Joseph ap fè m menas, patizan Pierre Espérance ap fè m menas. Paske yo di se mwen menm ki fini avèk Moïse Jean Charles, e yo di lè yon moun fawouch yon moun, si pa t gen moun ki t ap ri, ki t ap rale pwent chemiz moun nan, sa te kapab pase inapèsi. Pouvi ke se mwen menm ki kenbe nan laprès, ki kenbe nan laprès k ap di mwen te anonse sa, m te anonse sa, tout moun pa t kwè ladan l. Donk, lè m vin di l, lè kounye a misye vin fè betiz la, yo wè sa m te di a te verite. Kounye a, olye ke pou patizan Pitit Desalin yo, pou patizan Lavalas, Pierre Espérance yo, yo konprann, yo konprann se Moïse ki yon pwazon, se mwen yo vle pou yo etenn souf mwen. Se ou yo vle pou atake. Donk, n ap batay, men fòk nou pwoteje. Wi, se mwen yo vle pou yo atake m, e mwen menm si se pou peyi a m mouri, li pa yon pwoblèm, paske gen anpil moun ki mouri pou peyi a deja, ki pa t viv endepandans lan. Men nou pa dwe mouri tou, fòk nou la. Jean Jacques Dessalines pa t jwi endepandans lan, e mwen menm, mwen di tout Ayisyen sa k ap tande m jodi a la sou Info Bertho, ke m p ap batay pou tèt mwen, men m ap batay pou jenerasyon k ap vin aprè m yo. Rezilta ke m vle jwenn nan, sa pa enterese m ke m pa gentan jwi l, men m vle pou m kite yon peyi ki stab aprè lanmò m. Wi, fò n kite yon peyi ki stab. Men natirèlman, fò n la. Ann avanse. Wi, Info Bertho, e m ap kite kèk bagay pou Prezidan Guy Philippe e avèk DG Jeantel di li, men mwen menm, mwen gen 2 pwen enpòtan ke m vle anonse, ke m vle fè nasyon an konnen. Trè byen. Se Info Bertho ki gen scoop la. Trè byen. Vrè rezon ki mete Moïse Jean Charles. Ayayay, e pandan Shelson di scoop la, talè wi Shelson, si w ap tande nou. Lan konsèy 3 manm lan. Talè wi, talè, talè, pran vrè rezon pou nou, se la l te koupe. Wi, vrè rezon ki mete Moïse Jean Charles nan sitiyasyon difisil, ki fè ke l santi l mal alèz, malgre tout pwoblèm, tout hèn li te gen deja kont senatè Guy Philippe, wi. Men lè li rive, si pa t gon seri de bagay, de kondisyon ke nou te poze, li te kapab rete pami nou. Men li santi l gon malèz, li pa ka rete, se paske nou gon seri de travay ke nou menm n ap fè ke li menm ki pa nan avantaj li. Premye bagay la, kisa l ye? Nou egzije yon komisyon de verite ki pou chita ansanm avèk mesye ame yo, kote ke pou nou fè yon aranjman bò kote lajistis, pou nou egzije lajistis pou li pran sa nèg yo ap di yo, analize, depi yo bay verite pou yo redui pèn yo. Kisa li ye? Se kiyès ki konn vann yo gwo zam manch long sa yo k ap detui pèp la? Kiyès ki vann yo katouch sa yo k ap detui pèp la? Moïse rele anmwe l te kraze reyinyon an jou a. Moïse rele anmwe. Moïse rele anmwe, Moïse di wi, se boujwa nou bezwen atake, se sektè prive a nou bezwen atake, e zam te gentan nan men mesye yo, si nou ka fè yon lòt bagay fè l, men nou pa ka pral mande pou nou pral trennen moun devan lajistis, si n ap kondane mesye ke n kondane, nou pa ka nan atake lòt moun. An li pa dakò, li pa dakò pou nou atake nèg ki konn vann zam yo? Moïse Jean Charles pa dakò ke yo trennen ankenn moun ki te konn vann moun katouch avèk zam tribinal. Men premye rezon ki kreye divizyon sa a. Gade yon istwa pèp ayisyen. Se pa nenpòt moun ki pale a non, se youn nan aktè yo k ap pale. Ok, se youn nan aktè yo, se youn nan 3 premye moun ki di ap fè sakrifis la pou peyi a k ap pale. Se yon aktè ki patisipe nan tout reyinyon yo k ap pale. Se Shelson Sanon k ap pale. Moïse Jean Charles kanpe an kwa pou pa gen ankenn komisyon de verite ki pou fè ke mesye yo temwanye devan yon tribinal pou yo di kiyès ki te konn ba yo zam ak minisyon pou yo redui pèn yo, pou yo menm y al viv avèk fanmi yo. Prezidan Guy Philippe, etanke responsab, li di monchè li fè prizon nan gran peyi, toutotan ke w ap kolabore, se toutotan ke y ap redui pèn ou. Mesye yo prè pou y al reviv avèk fanmi yo. Genyen ki gen pwofesyon. Genyen ki fè filo, genyen ki tèmine etid yo nèt, genyen ki fè reto twazyèm, nevyèm ane, ki di yo pral chèche lòt fason pou yo viv, men akondisyon fòk nèg sa yo temwanye pou yo jwenn chans sa. Yo prè. Nèg yo prè pou yo remèt tout zam ke yo te genyen pou zam sa yo olye ke zam sa yo se ap sèvi pou yo detwi peyi a, men pou zam sa yo al sèvi Leta, pou al sèvi lame, lapolis, BSAP. Nèg yo prè deja pou sa. Moïse Jean Charles rive nan wout, nèg yo prè pou tout sa m di w la yo. Nèg yo prè pou yo remèt tout zam. Men akondisyon fòk se moun pèp la chwazi a tou. Paske yo di toutotan ke se menm sektè ki te ame yo a ki la yo fèk kare goumen. Sa nèg yo di l tou wi. Oh, yo klè sou sa, yo klè, se menm moun yo. Nèg yo di yo p ap remèt sektè ki te ame yo a zam. Sektè ki te ame yo a, yo achte zam byen chè nan men yo, yo pa pral remèt yo zam nan ankò. Ditou. Oh, m konprann wi sa w di a. Yo pa ka fin achte l nan men yo pou se yo menm ki pran pouvwa pou y al remèt yo li ankò. Mesye yo di, depi se yon pouvwa ki net, ki pa t konn vann yo zam, ki se yon lòt, ki se yon lòt sistèm, y ap remèt tout materyèl ki nan men yo, yo prè pou yo al lajistis, pou yo menm yo pije pèn yo, pou yo retounen al viv vi yo ak fanmi yo. Men akondisyon, fòk se pa menm sistèm ki te konn vann yo zam byen chè, ki te konn ap fè yo peye galil 6000 dola ameriken, 7000 dola ameriken an, ki te konn ap fè yo peye katouch 762, 10 dola ameriken, 556, 8 dola ameriken, ki te konn ap fè yo peye katouch 9 milimèt 5 dola ameriken an. Yo di depi se menm sistèm sa ki la, yo fenk kare batay, yo fenk kare fè gè, yo fenk kare fè kidnaping pou yo nouri tèt yo, pou yo achte minisyon pou yo fonksyone. Ok, ok. Non, e Shelson, nou menm tou antanke sitwayen, nou viv an Ayiti, nou konn reyalite a. Nou wè kiyès ki, alò nou konn moun ki bay zam yo tou nou menm. Tout moun konnen yo. Èske ou konprann sa m ap di w lan? E kòmsi, an bon lojik tou, Shelson. Menm lè nou menm. Tande byen wi, sa m ap ba ou. An bon lojik, Shelson. Alò, ou panse ke menm nèg ki te ban m zam nan, e pandan ke m sou pwen pou ke mwen denonse nèg la, e ou panse menm nèg sa m pral remèt li zam nan ankò? Alò pou l al montre yon lòt gwoup li, pou lòt gwoup la vin touye m? E ou nèg yo plis anvi tounen. Mezanmi, yo vann, tande byen, gon bagay pou peyi a konprann, Shelson, m pral ba ou. Gon pati zam nèg yo te bay nèg yo. Men pa bliye majorite zam nèg yo se achte achte yo. E kiyès ki vann yo? Se des hommes d'affaires avec des hauts gradés ki nan lapolis. Ah papa. Epi yè ki la? Wi, pa gen mank la. Wi, avèk wo grade nan politik la tou, nan klas politik. Exactement, exactement. La classe politique Gen anpil ansyen, gen ansyen prezidan, ansyen senatè, depite, minis, direktè jeneral ki bay anpil zam tou. E se sa. Ebyen Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles di si nou egzije nèg yo temwanye se kraze nou bezwen kraze elit ekonomik peyi a. Moïse Jean Charles di se bezwen nou bezwen fè, se bezwen nou bezwen pèp la pa jwenn diri avèk farin sik pou l manje. Nou di kisa farin diri sik gen nan sa? Si w gen lisans pou enpòte farin diri sik, ou te enpòte zam. Kisa nouzèt nan bagay konsa? Ke w al peye sa w fè? Men sa k men youn nan sijè divizyon an. Talè, sa vle di, e pa menm Moïse Jean Charles sa ki toujou konn ap pran laprès k ap atake oligak kowonpi, e pa menm Moïse Jean Charles sa? Se pa, e men se Moïse nou di w kanpe an kwa kounye a ki pa dakò komisyon verite a. Se komisyon verite prezidan Guy Philippe egzije a wi. Prezidan Guy Philippe egzije yon komisyon verite ki pou al ankete avèk ti mesye yo pou yo temwanye kiyès ki te konn ba yo. Kiyès ki ba yo zam? Kiyès ki ba yo katouch pou masakre pitit pèp la, pou fè kidnaping sou pitit pèp la? Moïse Jean Charles kanpe an kwa l pa dakò. Ou konnen, men, bon mwen menm, mwen sezi lè m wè Moïse fè aksyon sa paske mwen pa konn Moïse kòm youn nan moun ki renmen zam, ki renmen bay. M konnen l ka konn renmen ti vyolans lan, boule kawoutchou nan manifestasyon, se klè, se nòmal. Donk, men m pa t panse Moïse te nan bagay bay zam. Lè Moïse kanpe konsa, m di, hum! Chak moun gen patwon yo, Moïse gen bòs li nan sektè prive a ki gèlè konn ap bay bagay sa paske Moïse prefere mouri wi ke l siyen yon bagay konsa. Oh oh, m poko janm sezi konsa non Shelson. Moïse sèmante sou vi li wi ke l siyen yon bagay pou moun al atake moun nan sektè prive. Se bagay sa k fè Moïse pi fache wi. Machann zam yo. Se bagay komisyon verite pou al ankete sou moun k ap bay zam ak katouch la wi. Ki fè Moïse Jean Charles rele anmwey ki kraze reyinyon an jou a wi. Moïse se yon kansè pou peyi a vrèman. Se sa k fè mwen menm m ap mande popilasyon an leve kanpe, sispann mache dèyè lidè abolotyo k ap ankouraje moun rantre zam ak katouch pou asasine nou. Sispann mache dèyè lidè abolotyo k ap jwe nan 2 kan ki pa konn kote yo kanpe. M lajounen yo di w yo phtk nannuit yo pitit Desalin. Fò n rele dèyè moun sa yo. Moïse son trèt, Moïse pa gen pozisyon. Info Bertho, m pral ba w, mwen pral ba ou dènye kou k pral dènye kou ki pral touye koukou a. Pale avè nou. Mwen a 7 pousan nan telefòn mwen fò m chèche yon kote m chaje. Ah wi. Paske m pa mwen gen pwolèm enèji m di w mwen yon ti jan. Ya m konnen sitiyasyon Ayiti. W ap oblije ale. Trè byen. Wi, mete m a kouvè. E dezyèm pwen an, men ki sa l ye? Yo envite Prezidan Guy Philippe nan yon reyinyon. Se yon reyinyon kote ke yo di li, monchè pa gen pwoblèm pou prezidan, a kondisyon w ap siyen yon kontra. Moïse te la wi, sa m ap di w la. A kondisyon w ap siyen yon kontra avèk nou, lè m di w nou an se ameriken. Trè byen. Ayiti ap rete yon peyi rezèv pou nou, kote ke se sèlman Etazini ki kapab eksplwate petwòl avèk lò ann Ayiti. Ok. W ap siyen kontra sa, l ap renouvle chak 5 an. E pa gen lòt gouvènman ki ka retire l. Li obligatwaman chak 5 an pou l, chak 50 an, di, pou l renouvle. Prezidan Guy Philippe rele anmwe. M poko janm sezi. Prezidan Guy Philippe di m pa ka, Prezidan Guy Philippe di m pa ka vin konbat yon sistèm. Mwen pa ka di mwen vin pou m libere peyi m, pou m pral siyen kontra avèk peyi etranje, pou m vann peyi etranje petwòl avèk lò ki gen lakay mwen pandan 50 an. Tout pale, tout negosyasyon sa yo avèk Moïse Jean Charles yo fè yo? Se ekip ekip Moïse Jean Charles, Claude Joseph, Prezidan Guy Philippe. Moïse Jean Charles kisa l fè li menm? Li pran Claude Joseph y al siyen l. Non, talè. Yo siyen an konprenan ke y ap monte yon konsèy, y ap monte yon konsèy, lè konsèy la fin enstale, k ap fin finalize tout bagay nèt avèk kominote entènasyonal la, kote ke lò, gaz pa pou nou an Ayiti. Men tande, a ki tit yo yo siyen an, sa li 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 kòmsi. A tit kote ke yo siyen, depi ekip pa yo a prezidan, kote ke konsèy la pral siyen e finalizasyon. Non, bon, franchman. Se sa k fè y ap fòse la, se sa k fè y ap fòse la pou konsèy, pou yo gon konsèy ki enstale, ki pou al finalize angajman senatè Moïse Jean Charles avèk Claude Joseph pran. Ok, mentnan, ann avanse e sou pati sa, paske gen de bagay ke nèg y ap fè la, pou mwen menm, se trennen yo bezwen trennen peyi an plis, swa yon non veritab gè sivil angaje. Non, son enterè yo gen an Ayiti. Sa vle di se gwo lajan. Enterè yo gen an Ayiti a, se petwòl. Non, se petwòl yo. Se petwòl yo avèk lò yo. Yo di Ayiti gen anpil petwòl. Sa vle di yo vle pou l rete yon rezèv. Sa vle di l ap la. Se bagay petwòl li ye. Sa vle di l ap pou yo, nou menm nou p ap jwenn anyen ladan l menm. Nou pa ka fè yon koperasyon pou n eksplwate, pou n 40 60 oubyen 50 50. Non, kontra a pa konsa. Kontra a pa konsa, ke nou siyen, li rete rezèv pou Lèzetazini. Ok, li just, n ap dòmi sou richès la nou menm. Wi. N ap baye sou li, n ap baye sou li. Wi, n ap siyen ke l rete yon rezèv. Nou pa ka eksplwate l, nou pa ka antre ankenn lòt peyi vin eksplwate l pou nou. Se kontra sa yo egzije pou Guy Philippe siyen an. Gwo bagay ou di la wi, Shelson Sanon. Se gwo koze ou di la wi. Se enfòmasyon m bay, se enfòmasyon m bay jodi a sou Info Bertho. Sa w di an tèlman lou. Se sa k fè, se sa k fè lavi prezidan Guy Philippe aktyèlman la m kapab di w li an danje. Paske li se inik ayisyen ki kanpe avèk ekip li a ki genyen Jeantel Joseph ladan l, ki genyen pati politik Solisyon, ki genyen Platfòm Revèy Nasyonal k ap sipòte l, yon pakèt ayisyen konsekan ki di y ap goumen dèyè prezidan Guy Philippe pou prezidan Guy Philippe prezidan pou Ayiti soti nan sa l ye a la. Toutotan ke prezidan nou an pa enstale, Ayiti gen yon gwo menas sou tèt li, gen yon pakèt nèg ki fin fou ap mache pot, al mache di wi. Yo pa menm mande ki kondisyon yo di wi, yo di wi. Se sa k fè li menm, ou wè senatè Guy Philippe di konsa, se pèp li ki patwon l. Se pèp, ou pa tande pandan plizyè fwa, Guy Philippe pale l di se pèp li ki ka di l pou l siyen kontra. Efektivman. Se avèk pèp li l ka siyen kontra, l pa ka siyen kontra ak etranje. Enben se pawòl sa l pa vle di klè. Prezidan Guy, mwen m eklate l mwen menm. Fò pèp la konnen. Fò pèp la konnen pou yo ranfòse sekirite w pi byen. Se pou yo konnen, pou sekirite w kapab ranfòse, fòk yo konn poukisa w ap mouri a. Fòk yo konnen poukisa konze yo anfas ou, konze yo ki anfas ou yo, ki al monte konsèy sanwont Claude Joseph, sanwont Moïse Jean Charles, pil sanwont Gérald Gilles, Fritz Jean, ki aksèpte rantre nan lòbèy sa a pou y al siyen yon kontra kote ke Ayiti siyen, li livre Lèzetazini tout petwòl avèk lò ke l pa gen dwa janm eksplwate yo, ke tout rete rezèv pou Lèzetazini, fòk peyi a konnen l jounen jodi a. Jodi a, mwen trè byen plase anndan sektè revolisyon an pou mwen menm pou m pale nan non tout ekip revolisyon an. Prezidan Guy Philippe p ap mouri bouch be, Prezidan Guy Philippe p ap pase tankou ansyen prezidan Jovenel Moïse ki pa t janm devwale moun ki te menase l, ki te pwomèt li lanmò yo. Enben jodi a, mwen menm, mwen pran angajman sa a. Mwen deklare bagay la jodi a, se yon batay gaz avèk lò ke li ye, se yon batay petwòl ke li ye mezanmi. Yo bezwen tyoul ki pou livre tout petwòl peyi a bay Lèzetazini. Claude Joseph di wi. Moïse Jean Charles di wi. Fanmi Lavalas di wi. E rèd, ede, sèlman prezidan Guy Philippe ki kanpe avèk ekip li, avèk pèp li a dèyè l ki di non, richès peyi a pa ka pase konsa. Prezidan Guy Philippe di fò lòt nasyon achte viza pou vin travay Ayiti avèk richès peyi a. Prezidan Guy Philippe di konsa, li pral chèche gwo fim entènasyonal vin eksplwate yo, paske nou menm nou gen gaz avèk lò pou nou ekspòte tou. Nou gen gaz, nou gen richès anba tè a pou nou ekspòte. Ebyen, Moïse Jean Charles kanpe an kwa, mezanmi. Moïse Jean Charles di, jamè se swa jamè, kou sa p ap pase, li kouri pran Ti Claude, y al moute konsèy 9 manm. Pou kisa konsèy 9 manm nan pral fè aprè l fin enstale pou l poze sinyati l? Men antretan, moun ki siyen ki di yo pwomèt ke si yo bay konsèy yo a pase, yo pral siyen avèk Lèzetazini, se Claude Joseph avèk Moïse Jean Charles. Mwen vle, m ap mande popilasyon ayisyèn nan pou nou pran nòt de chak trèt ki pase deja nan politik peyi a, ki pa regle anyen pou nou, olye ke yo regle pou nou, se detwi yo detwi nou pi plis. Piga menm moun sa yo sou ankenn fòm, lè yon lòt gouvènman moute, pou yo pran pòz pran lari a pral nan manifestasyon, pou y al kreye ti ekip opozisyon pa yo, sou pretèks ke yo pral sèvi popilasyon an. Pa bliye, se te konsa yo te kòmanse pou yo te konstwi tèt yo. Egzanp, ansyen avoka ki te di l te avoka pèp la. Ansyen avoka pèp la. Pa egzanp, ansyen senatè Jean Charles Moïse. Trèt yo nou konnen yo. Pa bliye Ricard Pierre al manifeste nan depatman Latibonit, presizeman nan vil Gonayiv, kote ke l te kriye paske l di Jovenel Moïse te mete 15 goud sou galon gazolin nan. Gouvènman l lan mete plis ke 300 goud sou li. Li fè, li met koton nan zòrèy li pou l pa tande kri pèp la. Yo asasinen yon pakèt polisye pou nou. Ricard Pierre pa di anyen. Yo asasinen yon pakèt sitwayen nan sosyete sivil la. Ricard Pierre pa di anyen. Mezanmi, mwen vle Ayisyen tande m jodi a. Mwen vle nou tande pou nou konprann batay prezidan Guy Philippe la. Pou nou konprann batay mwen menm Shelson Sanon mwen di mwen menm m ap batay ladann nan. Pou nou konprann batay DG Jean Tel Joseph ap mennen an. Pou nou akonpanye nou popilasyon ayisyèn nan. Akonpanye nou. Paske s on dosye ki pi grav ke. se dosye prezidan Jovenel Moïse te mouri ladan l lan. Rezon k fè dosye sa pi grav, se paske yo egzije pou ekip ki pral monte a di l ap bay tout gaz, tout lò pou rezèv Lèzetazini e y ap renouvle kontra sa chak ane. Pwochen gouvènman k pral monte a pa ka di non. Se yon kontra ki deja angaje ki di renouvle chak 50 an. Ebyen Prezidan Guy Philippe, ou pa t pale pawòl la, mwen pale l. DG Jeantel Joseph, ou pa t pale pawòl la, mwen pale l. Se youn nan nou 3 sa k te ka pale l, fòk se youn ki te pou pale l, nou pa ka ret mouri bèbè paske y ap planifye asasina nou. Èske se kite pou n kite yo touye nou pou nou di poukisa yo touye nou? Non. Se pa moun ki pou pral di kisa annapre, se nou menm depi jodi a k pou di l. Pèp la dwe konnen ke richès peyi a se pou Ayisyen, yo dwe kanpe bò kote Ayisyen konsekan ki di monchè, n ap fè tout afè nou a layisyèn. Se nou k pou mete yon pouvwa. Se nou k pou mete yon prezidan palè nasyonal. Mentnan, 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 gon bagay ki enpòtan, e Shelson, e mwen menm mwen genyen enfòmasyon an, m te kòmanse emisyon ansanm avè li. Genyen sitwayen sa ki andedan palè nasyonal. E ki rele Vladimir Paraison, ke mwen aprann, m konnen sa trè byen. Genyen plizyè demach ki te fèt pou ke yo fè ti pale avèk misye, pou misye konprann reyalite a, e misye wè sa k gen deyò a tou. Men misye pa chwazi tande rezon. Misye pa chwazi tande rezon. Èske w konprann? Sa vle di ke misye chwazi pou ke li kanpe anfas pèp la, men pou l fè plezi avèk des oligarques corrompus e yon ti franj nan kominote entènasyonal la. Pou l ke, kòm sa, se kòm m ta di w, e nèg yo privatize palè nasyonal. Palè nasyonal se pou yo l ye, yo deside kenbe palè nasyonal. Kisa ou menm ou panse, kòm ou atè a, ou atè a e ou wè tandans la kòman l ap evolye, èske w panse Vladimir Paraison ka kenbe toujou, e si l kenbe palè nasyonal nan nivo l kenbe l lan, kisa w panse peyi an kapab fè ansanm avè l oubyen sa k ka rive l tou? Paske batay la gon nivo l ap rive, p ap gen santiman ankò. Mwen pa kwè ke Paraison ap kapab kontinye kenbe konsa. M pa kwè sa ditou. Trè byen. M pa kwè sa ditou, m pa kwè l ap kapab kontinye kenbe. E tout moun wè aklè ke Paraison li reprezante yon obstak pou peyi a, paske li pran lòd dirèkteman anndan anbasad amerikèn. Paraison pa pran lòd nan men Ayisyen, li pran lòd nan men Ameriken, ta sanble s on polisye ameriken ke l ye. Sa ki plis fè m mal nan dosye sa, se paske Paraison pa al kanpe devan palè. Se jèn ti frè m yo, ajan 1, ajan 2 yo, ti mesye ki gen swa menm laj avè m oubyen pi piti pase m, pi jèn ke mwen yo. Se yo li pran l mete kanpe devan palè avèk yon ti jile katon, kote ke Paraison ap dòmi nan gwo otèl. Ti mesye yo yo menm y ap dòmi nan geto, y ap dòmi sou nat, yo gen 3, 4 mwa san touche. Paraison li menm l ap bwè dlo l ap peye an dola. Se sa ki fè m mal, se malere parèy mwen yo l met kanpe. Li met kanpe, si gen pou viktim se yo k pou viktim. M ap bay enfòmasyon sa jodi a, mesye Info Bertho. Trè byen. Paraison se nèg, m ap di ki kote l manje, ki kote l bwè. Paraison manje, li bwè nan yon otèl sou Channmas la, m pa konn si w pèmèt mwen site non otèl la. Bon, angajman w. Alo? Wi, ou mèt avanse, angajman w. Paraison manje, li bwè e li dòmi nan Le Plaza Hotel. Oh. Donk, se yon rezon. Se Le Plaza Hotel Channmas, se la l manje, se la l bwè. Ok. Sa vle di se yon nèg ke li manje an dola, li bwè dlo an dola, li dòmi an dola, e l pou l pipi, se dola l peye pou l pipi. Se li menm la avèk de twa nèg ki nan ekip sekirite l, se la l dòmi, se la l manje, se la l bwè. E se kote mwen rankontre avèk li, nou bay lamen, n fè konesans. Ok. Nèg sa, kisa l t ap ka janm fè pou pèp? Sekirite yo, nèg ke l mete veye palè, li mete fè, l ap pran lòd, tout lajan yo rive, yo desann nan men l, yo pa desann al jwenn ti ajan 1, ajan 2, ajan 3 yo. Li mete yo fè gwo lestomak atè a. Pandansetan li menm, l ap tann nouvèl pou l di kilè nèg yo mouri. pou l al fè lajan sou tèt yo. Sou tèt yo, Se sa nèg sa yo abitye fè. Yo koken, yo mètdam, yo odasye. Yo koken, yo mètdam. Sa fè m mal pou frè m yo. Poukisa l pa pran tout polisye yo, l al dòmi avè yo nan Le Plaza? Li p ap fè sa. Li p ap fè sa. Majorite polisye yo, genyen yo met deyò nan, genyen yo met deyò nan kay yo, paske yo pa ka peye. Genyen k ap dòmi sou pinèz. Pinèz ap mòde yo, mayengwen ap mòde yo. Men parezon li menm kote l dòmi an, tout respire l respire se santi, se sant, se sant bon pafen l ap pran. Flè ki anndan chanm otèl yo byen santi bon. Dlo li menm l ap benyen an gen polisye k pa jwenn li pou yo bwè. Paske dlo moun benyen nan otèl sa m ap di a se dlo trete l ye. Gen polisye k ta renmen jwenn dlo sa pou yo bwè, men se li k parezon ap benyen li menm. Sa fè m mal. Sa fè m mal pou frè m yo ki nan lapolis lan, ke prezidan Guy Philippe, ke prezidan Guy Philippe li menm li di ke, monchè li nòmal pou ajan 1 an touche 50 mil goud. Sa fè m mal pou mwen parezon ap bare yo. Sa fè m mal. Pou se menm polisye sa yo ke prezidan Guy Philippe di, monchè, fòk mesye sa yo ap gen yon salè 50 mil goud ajan 1 an. Pousantaj sa pou yo kontinye mete l sou chak grad yo. Men pousantaj sa pou y al ogmante l sou ajan 2, 3, 4, enspektè minisipal, prensipal divizyonè, komisè minisipal, prensipal divizyonè. Sa fè m mal pou se parezon ki reprezante yon obstak pou chanje kondisyon vi polisye yo. Sa fè m mal. Ke se parezon jounen jodi a ki reprezante yon obstak pou enfimyè nou yo, medsen nou yo. Peyi a bloke. Paske li klè jounen jodi a. E fò n al pi lwen. Peyi an jeneral, peyi an jeneral. Se sèlman prezidan Guy Philippe ki gen volonte sa a. Peyi an jeneral. Sèlman prezidan Guy Philippe ki gen volonte sa a. E pou n fini, Shelson, peyi an jeneral bloke. E tout, alò, tout m kapab di, andedan kou aleksteryè ap mande yon sèl moun, Guy Philippe, Guy Philippe. E mentnan, parezon, e gon peyi ki konplètman fèmen. Sa vle di ke pandan ke nou sou wout pou n jwenn stabilite a, nou gon grenn nèg devan nou la, nou kapab konsidere kòm yon veritab obstak. Paske pa bliye, lè n ap pale de kominote entènasyonal, de blan, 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 e lè ke anndan peyi a, pèp la pa fè egzakteman sa l gen pou fè a. Ou wè otomatikman pèp la pran desizyon pou l pran, blan oblije vini li menm. Blan p ap janm deyò vre. L ap vini, men l ap vini avèk yon kondisyon. Li gon fason pou l vini. E lè ou kanpe, lè parezon chwazi pran responsabilite l pran, lè ke pèp la manje w, blan ap just kanpe pou l negosye avèk lòt gwoup k ap vini an. Paske yo p ap janm, ou pa enterese yo vrèman. E anplis de sa, sur le terrain, nou kapab di ke misye ap pran dikte nan men lèzoligak kowonpi. Se sa ke l ye. E sa ke m genyen kòm enfòmasyon tou. Ok, Bertho, Bertho, kèk segonn. Trè byen. Prezidan si tèlman branche men l ekri m la a. Alo? Trè byen. Men prezidan an ekri m la kounya pandan nou nan emisyon an la. Se 90 jou, ok? Trè byen. Aprè 90 jou ke prezidan enstale, polisye ki te konn touche 16 mil goud yo, y ap touche 50 mil goud. 50 mil goud tout, pou tout ajan 1. Ajan 1, kit ajan 1 yo te gon salè a 7, yo te gon salè 16 mil goud, salè a pral pase a 50 mil goud. Ok, m espere ke tout polisye te konprann. E fòk polisye yo konn sa tou. Guy Philippe se te yon komisè polis. Fòk polisye yo konnen tou Guy Philippe se te yon komisè polis. Sa vle di ke misye konn doulè lapolis. E li konn doulè, li konn doulè lapolis. Trè byen, trè byen. Misye vin. Li bezwen, l ap bezwen 90 jou paske ou konnen se yon peyi ki kraze. Trè byen. Se yon peyi ki kraze, donk li pa di, li pa ka di kon yo monte, mwa yo pral touche yo konsa, non. Men aprè 90 jou, salè tout polisye ajan 1 pral pase a 50 mil goud e tout lòt grad yo tou yo pral kalkile pousantaj sa pou yo fè ogmantasyon an pou tout. Ok, sa vle di yon bèl kalkil ki gentan fèt la. E vwala. Wi, se kalkil sa prezidan Guy Philippe fè pou li menm pou l chanje kondisyon lavi frè l yo avèk sè l yo ki nan lapolis la. Ki nan lapolis. Trè byen. M panse se youn nan pi bèl bagay, se youn nan pi bon bagay paske e polisye yo pa touche Shelson. Polisye yo pa touche. Sa e krim. M p ap ba w manti. Non, yo pa touche. Yo pa touche. Yo pa touche. Enben, Shelson, ou pa gen chaj fò ale pou al pran ti chaj. Mo de la fin. Mo de la fin pou n avanse. E m ap mande tout Ayisyen, Ayisyèn ki ap tande Info Bertho, tout kote nan mond lan, pou nou mobilize kote nou ye a. Sa ki aletranje, al mobilize kote ki la pou sa, pou nou mobilize, pou nou mande moun, pou yo mande pou yo kite Ayisyen mete moun ke yo chwazi a, ki yo menm yo kwè ki kapab retire yo nan sa yo ye a. Ayisyen ki ann Ayiti, n ap mande pou nou leve kanpe, mobilize, mobilize pou nou chak moun, mobilize avèk sa ou genyen. Se yon foto prezidan Guy Philippe ou genyen, se li menm ou kapab jwenn sou entènèt la, pran l, enprime l. Se yon lòt zouti ke ou jwenn pou kapab montre ke ou bezwen Guy Philippe, itilize l pou nou pran direksyon Palè Nasyonal, pou n al mande enstalasyon prezidan ke nou menm nou kwè nan li a. Ou gen yon kreyon, soti avè l. Ou gen yon tay ong, soti avè l. Ou gen yon plim, soti avè l. Yon kaye. Chak sa ou santi se li ou kapab itilize kòm enstriman pou di ou vle enstale prezidan w nan, pran l, pran direksyon Palè Nasyonal ansanm avèk li, pou n al enstale prezidan an, pou nou konnen pwoblèm ensekirite a li rezoud, pou nou konnen pwoblèm lavi chè a li rezoud, pou nou konnen gaz la li menm li pral desann. Sa Ariel Henry te mete sou li a, sa se yon lòt enfòmasyon m tou bay pandan m ap konkli an. Gaz Ariel, pri Ariel te mete sou gaz la, gouvènman ki pral monte a, gouvènman prezidan Guy Philippe la pral retire l. Ok, li pral retire tout sa Ariel Henry te ogmante a, l ap kite l nan menm pri prezidan Jovenel Moïse te kite l la. Mèsi, Ayisyen. Prezidan Guy Philippe renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil. E pati politik Solisyon k ap dirije pa agwonòm Fito Lafleur, pastè Bijou, pastè Belizaire, renmen nou anpil, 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 anpil. Mèsi, se te yon reyèl plezi. N ap kontinye batay pou peyi nou Ayiti. Trè byen, mèsi anpil. Vwala, se te Shelson Sanon depi an Ayiti. Nou t ap fè ti pale sou sitiyasyon peyi Dayiti. Men mentnan genyen Jeantel Joseph, kòmandan an chèf BSAP lan, direktè jeneral ANAP, ki pale la. Nou pral fè w tande efektivman entèvansyon Jeantel Joseph epi pa la swit genyen kòmandan Guy Philippe tou ki fè yon entèvansyon ke nou pral alò pataje ansanm avèk ou nan moman paske li ekstrèmeman enpòtan pou ke ou tande entèvansyon chak responsab yo fè pou ke ou tande sa ke yo di epi ki avanse k ap fèt yo. Mentnan nou ap fè w tande Jeantel Joseph ki fè entèvansyon sa a, jodi a la menm, e nan mikwo Verite. E ann avanse, Jeantel Joseph, direktè jeneral ANAP, kòmandan an chèf BSAP. L Joseph, DG, nou kontan rejwenn ou nan mikwo Verite, Radio Télé Éclair pou maten an. Bonjou, kòman nou ye? Bonjou mon frè, bonjou tout oditè, entènot ki branche emisyon an maten an. E nou kontan avèk ou pou n fè yon ti pale sou gran fè k ap make, ki make aktyalite a nan dènye jou sa yo. Wi, bon, e fè yo anpil, e ou menm tou, ou au cœur des événements. Faut-il bien ke nou te fè ti kout fil la pou n te solisite de twa mo nan bouch ou pou n pi byen konprann kisa bagay yo, yo menm yo ye. Alò, lè w di Revèy Nasyonal, se ou menm kòdonatè jeneral, gen yon batay ke n ap mennen andedan peyi a, gen pozisyonman pa nou, gen kijan nou gade li, n ap mennen lit la vers la prise du pouvoir, n ap pale de revolisyon, e nou te gen alyans, si m vle mete l o pase, avèk Pitit Desalin de Moïse Jean Charles. Men pandan wikenn sa, nou remake bagay la gate pa rapò a koub ke tout moun fè konsta ke Pitit Desalin fè, ke l rantre nan konsèy sa a. Kijan nou menm tou dabò nou gade pozisyon Moïse Jean Charles jodi a e kijan n ka eksplike pozisyon ke l genyen la a pa rapò a enterè ki kapab motive pozisyon sa a? Bon, e lèse m di w ke nous sommes en politique. Malerezman, politik nou fè ann Ayiti a, nou di l dinamik, nou di l enstab. Bon, sa nou fè a, li pa lasyans. Ah, bon, sa pa politik. Bon, nèg la fè yon lòt bagay. Li fè yon lòt bagay, paske la politik, li gen pwòp definisyon l, li gen jan l fèt atravè mond lan. Bon, lèse m di w, pa bliye, nou te lanse le mouvement Réveil National pour la souveraineté d'Haïti, je bien dis pour la souveraineté d'Haïti. E se te dans le but pou nou te batay pou nou rapatriye souverènte peyi nou. E se dans le but pou nou te batay, pou nou te konsève eritaj 1804 la, kote ke zansèt nou yo te goumen, yo te lege, yo te kite ti moso tè, ti kwen tè sa a pou nou, e ke kote yo te kwè, kote yo te ba nou, kote nou zòt, e se nou ki te gen dwa pou deside sou avni nou kòm pèp. Se nou ki gen dwa deside sou kiyès ki pou dirije nou, sou kiyès ki pou mennen peyi a. Donk, nan sans sa a, lè senatè Guy rantre, donk nou te, aprè tout analiz, nou te rann nou kont fòk gon batay ki fèt an pwofondè pou n chanje sistèm nan. E batay ki pou fèt an pwofondè la, donk li pa lòt bagay ke, jan yo te di l la, fòk se yon revolisyon pou nou fè nan pli wo nivo. Men pa bliye, nous sommes aujourd'hui en 2024. E 2024 pa 1804. La stratégie ke w te kapab itilize an 2004, se pa menm estrateji a pou itilize an 2024. Donk mentnan, nou te fè apèl avèk tout kouch nan sosyete a, e ki estime ke jan peyi a ap dirije a l pa bon, e ki estime ke fòk nou chanje dòn yo, fòk nou genyen yon konba ki fèt pou ke nou fè yo respekte nou kòm pèp. Fòk gon batay ki fèt pou nou di a Ariel halte la. Aprè 3 zan ou p ap regle anyen nan tèt peyi a. Donk gen de moun ki ka dakò avè w. Fòk gon gwoup moun ki di non e nou te pran responsabilite nou. Se konsa, sou pakou nou, Senatè Moïse te apwoche nou, li te rejwenn nou nan lide sa a. Bon. E nou te ouvri pòt pou tout moun, e don li menm tou. Bon, lè nou rive, ou wè sa k pase, li pran pozisyon ke l pran. Donk, nou menm, nou se de demokrat, nou respekte pozisyon l, paske tout moun pa genyen menm degre dandirans. Alò, jist avan, DG, èske, kòman nou te resevwa, m pa konnen èske se senatè a li menm ki te fè nou apwòch la, pou l te rejwenn nou an, kòman nou te resevwa nouvèl la, èske pa t gen ti panik, èske pa t gen enkyetid, nou te jisteman kwè ke de bòn fwa nou ka fè wout la ansanm e n ap atenn objektif la ansanm? Non, lèse m di w yon bagay. An politik, nou konsidere politik la fèt menm jan yon moun k ap vwayaje. W ap sot Kafou, sou pakou w ap jwenn moun k ap kòmanse wout la avè w, gen moun k ap desann, gen moun k ap rive. Donk, ou konn wè pafwa yon kamyonèt k ap sot Kafou, lè l rive Pòtoprens, li pa gen moun ki te la odepa yo ladan l. Wi, se vre. Donk, nou te akeyi li kòm yon sitwayen ayisyen, kòm yon moun k ap fè politik, avèk tout nou menm, e avèk tout respè ke nou genyen pou li. Donk, kòm moun ki pran anpil angajman pou peyi a. Men, nou petèt pa t genyen menm objektif, nou petèt pa t wè bagay yo menm jan. Nou menm, n ap pale, nou menm, n ap pale de revolisyon. Lè w ap pale de revolisyon, dabò, il faut des révolutionnaires, mais il faut aussi des révoltés. Donk, lè m di fòk gen revolisyonè, fòk gen revòlte, bon, se tout yon travay ke li ye, yon travay de longue haleine, yon travay d'éducation, yon travay de sensibilisation, yon travay dandoktrinman pou fèt pou rive kote sa. Donk, se pa yon pwojè moun ki gen souf kout, ki di, donk, fòk mwen antre la jodi a epi demen maten tout bagay fini. Donk, sa mande yon ti tan. Pa genyen revolisyon san andoktrinman, pa gen revolisyon san yon pwojè, pa gen revolisyon a moun souf kout. Donk, sètadi moun ki petèt pa ka kenbe. Donk, nou vin, kòm mwen di w, nou respekte pozisyon senatè Moïse kòm moun k ap fè politik. Donk, li gen dwa pa yon moun ki gon stabilite desizyon l. Alò, bon, li senatè a li menm li eksplike nan priz de pozisyon, nan sòti ke li fè pou eksplike kisa, alò, kisa ki jistifye pozisyon ke l genyen la. Nou tande l pale a plizyè repriz, konsèy la li fin monte, pou konsèy la ta enstale, pou revolisyon enstale konsèy la, toujou gon pwoblèm ke l pa janm konn sa k ap pase, kisa ki eksplike pwoblèm nan, ki fè revolisyon pa janm ka enstale konsèy la. Ou estime gon pwoblèm ki te poze antre nou, ki de bagay ki pa t klè? Bon, tande, premye bagay pou aprann, pou konnen, se ke senatè Moïse se yon aktè. Mwen panse, pandan l ap pale an plizyè repriz, l ap kontredi sa l di. E m pa kwè senatè Moïse, si nan pwojè, y ap genyen o segon plan. Y ap genyen o segon degre. M pa kwè se yon moun k ap evolye o segon degre nan pwojè. Donk, si ansanm nou fè yon pwojè, ansanm nou fè yon konsèy, ou gen reprezantan w ladan l, e ou pa ka ap di ke konsèy p ap enstale, konsèy pa, ou pa konprann sa k fè konsèy pa enstale, ou se yon aktè, donk ou se youn nan moun ki ta dwe bay eksplikasyon. Kite m di w yon bagay. Ayisyen, men kòman yo fè politik. A chak fwa yo fè yon koub, yo toujou ap chache pou yo eksplike l. Nou menm, nou p ap chèche gen rezon sou senatè a. Nou gon grenn bagay nou di senatè Moïse, bòn chans kote l prale a. Bòn chans. E ke nou menm, bòn chans. Nou menm, n ap ret akonpanye pèp la e ke tout moun wè l, popilasyon an se bò kote nou l ye. Nou pa t ap chache djòb. Nou pa t ap chache yon espas. Nou pa t ap chache, nou pran de pozisyon pou nou akonpanye yon popilasyon. Dayè, si w ap swiv konvèsasyon ke mwen menm avèk senatè Guy te genyen avèk senatè Moïse, dayè m kwè ou t ap Wi, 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 non, nou t ap woule l la talè. Donk, mwen panse ke apati de konvèsasyon sa a, senatè a pa bezwen ap chache yon echapatwa. Li pa bezwen ap di ke te gon rezon ki fè, etsetera, li ale. Donk, premye bagay, premye konsta w ap fè, w ap wè se nou k deside di nou p ap ka fè wout la ansanm ankò. Ok? W ap wè l di, bon, mwen m pa ka, m pa t kraze konsèy, okontrè, non, w ap wè se nou k chwazi, nou pa kapab gen de pye pou n ap kouri nan kat chemen. Ok? Nou pa ka gen de pye pou n kouri nan kat chemen, nou pa ka nan de pwojè alafwa, nou pa ka di n ap akonpanye pèp la, nou pa ka di n ap fè yon konba pou la souverènte d'Ayiti, e pou m twouve m ap ekri premyè minis Barbad, pou m ap mande l tanpri met non m nan konsèy. M pa kwè m ap fè yon konba pou m rapatriye otodetèminasyon nou kòm pèp, pou n reklame dwa nou, etsetera, pou n defann eritaj 1804 la, epi m pral chita, m pral pran dikte nan men ti peyi nan caricom. Donk, mwen, nou kwè ke pwoblèm peyi a, se nou lè nasyono ki pou met tèt ansanm pou nou rezoud li, e nou kwè ke eta kote nou rive la a, donk fòk gon priz de konsyans. Mwen, m twouve l trè mal pou yon nèg ou di mwen se yon nasyonalis, epi pou w ap di m ou gon desizyon pou w ap pran, ke blan di w fò w pran tèl desizyon, si w pa pran tèl desizyon, donk w ap gen pwoblèm. Donk la, mwen, m pa wè kote nasyonalis lan ye. Donk e sa k fè nou menm nou di pèp la, di pèp ayisyen an, nou menm, le combat continue. Se nou ki te lanse l. Gen de moun ki te chwazi estime yo ka rejwenn nou nan wout, yo rejwenn nou nan wout. Yo pa ka kontinye fè wout la, nou respekte dwa yo, e nou menm yo mèt fè wout yo, n ap fè wout pa nou, sèlman nou. Alò, konba ap kontinye, se nou menm ki te lanse l, nou soulinye de mo sa yo. La, bagay la chanje faz, done yo kanmenm chanje pa rapò a pozisyonman Pitit Desalin ki, bon, divòs ki sanse genyen antre de pati yo pou moman n ap pale a la. Kote nou ye pou konnya, n ap pale de revolisyon, nou pale de konsèy prezidansyèl, enstalasyon. Nan ki nivo nou ye, kisa popilasyon an dwe atann de Revèy Nasyonal, Guy Philippe, Jeantel Joseph nan minit n ap pale la a? Bon, premye bagay, popilasyon an dwe tann nou, paske nou menm nou te di nou angaje yon konba de long alèn. E nou te di, nou menm nou p ap leve yon bon maten pou n al ouvri kout zam sou Palè Nasyonal pou n al pran pouvwa a. Se pa t sa l te ye. Ok? E se sa k fè gen anpil moun ki pa t konprann lè senatè Guy Philippe te pale de revolisyon pasifik. Nou konnen byen de ki sa n ap pale a, paske nou te fè 2004, sètadi nou te fè l deja, nou konn kòman pou n refè l ankò, e n ap refè l. N ap refè l? N ap refè l. N ap refè l jan pou n fè l la, avèk pèp la. Paske jodi a, se yon dinamik popilè. DG. Sè le peyi, atann, atann, m ap fin di w. Sè le peyi, se entènasyonal la, e dyaspora a, ki te yo menm motive, mobilize, e mobilizasyon sa a kòmanse depi sou kanal Wanament lan, pou rive kote nou ye a. Kantite moun ki mobilize nan pwojè sa a, ni Guy Philippe, ni mwen menm, ni lòt aktè ki ladan l, lòt dirijan Revèy, etsetera, nou twò piti pou pwojè sa a. Nou pa kapab pèmèt nou pou n pran desizyon pèsonèl nou nan non pèp la. E se sa w ap wè m te di l nan konvèsasyon avèk senatè Moïse lan, m te di l klè, si jodi a nou chwazi fè yon wout, fè yon koub, pèp la ap manje nou. Paske jodi a, an nou gade konsèy sa a. Kisa konsèy sa a ka pote kòm solisyon a pwoblèm peyi a? Mwen kwè ke se divizyon davantaj. Mwen kwè se pwoblèm anplis. E caricom menm jodi a, fò l rann li kont ke li echwe atravè estrateji ke yo met an plas la. Ou pa ka pran de moun ki sòti nan orizon diferan pou mete yo ansanm. Mwen menm, mwen konprann sa k rive Moïse la. Mwen konprann li. Jodi a, kòm ou konprann, nou zòt, nou se dè aktè ki te fè 2004. Anfas Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, si nou tout konnen, se yon lavalas patante nan kouran pa l, e nou menm, nou te anfas li. Li ka rive nan yon moman, li te gen dwa antre jwenn nou pou yon rezon petèt nou menm inavwe, inavwab, pa t konnen. Men kòm nou te de bòn fwa, nou te chwazi fè wout la ansanm. Donk nou pa t gen yon pwojè pou ke nou leve yon granm maten n al enstale yon konsèy. Nou pa swafe pouvwa. Nou. chwazi akonpanye pèp nou, nou chwazi fè motivasyon, nou chwazi fè mobilizasyon pou n avanse. Jodi a, lè se sa, gen anpil gwoup k ap rejwenn nou apati de sa k pase a. Lè nou te lanse apèl la, se anviwon 150 gwoup ki te pati e òganizasyon ki te vini. Dayè, radyo Tele Eklè te prezan nan siyati e pwotokòl inisyativ 5 la. W ap wè kantite moun. Jodi a, anpil defeksyon ap fèt nan kan kote zanmi an te, zanmi an ye a li menm. Ok? Donk, nan mwen pale avè w la, m apèn sot pale avèk pè Amos Joy ki se te yon lidè nan mitan yo. Ki di nou li menm, se pèp la pou l ye. Ok? Donk nou ouvri bra nou bay tout moun ki konnen jodi a, batay pou n chanje peyi Dayiti a, se pa batay pou yon djòb. Batay pou n chanje peyi Dayiti a, se pa batay pou w gen yon pozisyon maten, aprè midi w genyen l. E depi w gen pozisyon sa a, li p ap bon pou ou. Mwen menm m ap bay tout moun k ap fè politik nan peyi sa a konsèy pou yo pa ale san pèp la. Menm si w te wè gen gwo enterè ki devan w, depi w ale san pèp la, ou p ap ka, ou p ap rive kote w prale a. E sosyete a trè lèd. Nou menm, fò m di w, nou konfòtab nan travay n ap fè a. Ou te poze m yon kesyon, ki kote nou ye jodi a? Jodi a, nou kontinye ap fè konsètasyon. N ap prepare kounye a la, nan minit m ap pale avè w la, yon asanble dè sinyatè, paske pitit Desalin te gen yon reprezantan nan konsèy la. Donk, nou Ap gen chanjman? Wi, efektivman, li te gen yon reprezantan. Donk, lefètke li, bon, byen ke li menm, reprezantan nan pa t menm okouran ke l pran yon desizyon konsa. Oh, reprezantan an pa t konnen? Non, reprezantan an pa konnen si l te pran yon desizyon konsa. Paske nan tèt li, li t ap toujou nan kenbe reprezantan l lan nan konsèy. Reprezantan Moïse Jean Charles la pa menm okouran menm. Epi, ou wè kòman l fè zèl kat la? Li pran lòt moun, l al mete nan lòt konsèy e malatchong nan, epi an menm tan, konsèy ki gen kòmandan Guy Philippe la, l kite moun pa l la ladan l, moun pa l la pa okouran. Sa vle di ke l ap jwe, l ap jwe kòmsi m ta di w, kòmsi on jwèt woule m de bò. M tonbe la, m bon. M pa bon nan bò sa, m pa bon nan bò sa. Kòmsi fòk li la. De tout fason, mwen, m panse ke jèn gason k ap swiv Moïse Jean Charles yo, m panse yo genyen, yo ka pran ti tan pou reflechi, byen ke m konnen kapasite de refleksyon yo limite, paske pa rapò avèk sitiyasyon k ap viv nan peyi Dayiti, tèt pa la, pwoblèm, doulè, mizè, e ensekirite, lavi chè, kòmsi m konprann sitiyasyon, men m panse ke si nou ka toujou ap swiv li, se ke nou gon refleksyon ke n fè kanmenm. Panse pou tèt nou, avan moun panse pou nou. Sa m panse, wi. L t ap jwe double jeu a. Reprezantan nan pa konnen si l te, pa menm okouran de yon bagay konsa, se avèk sezisman ke l ye. Menm jan nou menm, w ap wè, se nan konvèsasyon an, w ap wè jan l t ap eksplike bagay la. Donk, ou wè yon moun k ap fè politik avè w, de gwoup ki met tèt yo ansanm pou n fè yon wout, se pa konsa pou yon sitiyasyon, pou poze yon pwoblèm. Donk, jodi a, m ap di, mwen menm, mwen se yon ansyen sekretè deta, m se yon lidè politik, mwen se yon ansyen direktè jeneral, Guy Philippe se yon ansyen senatè, se yon ansyen komisè de polis. Nou se de pèsonalite nan peyi nou. Donk, yon nèg pa ka vin ba nou manti sou anbasad, ou pa ka vin ba nou manti sou anyen, nou konnen yo. Ok, ou pa ka ba nou manti sa yo. E se sa k fè nou te klè. Jodi a nou menm, nou kwè ke batay n ap fè a se yon batay pou Ayisyen ka gade Ayisyen nan zye. Se yon batay pou ke nou retire peyi an kote l ye a. Men yon nèg ki kouri al talon moun la, kouri fè yon rara, w ap sòti trè lèd. E n ap di pèp la rete konfyan. N ap di pèp la rete konfyan. Batay la ap kontinye e gen sinyal k ap lanse. E dè demen gen se atravè peyi a pou ke nou rekòmanse, relanse lit la, paske petèt lanati pa t vle nou rive ansanm, paske ou pa konn ki lòt dega ki te ka rive fèt. DG, nou ta renmen gen yon ti eksplikasyon sou sa. Lè nou gade, padon, lè nou gade ekip Guy Philippe lan, nou wè ke popilasyon an adere a mouvman an. Nou wè popilasyon an anbrase mouvman an, yo di, bon, lè nou gade dyaspora a tou, bon, moun pa bò isit tou, yo di ke se Guy Philippe y ap tann. Lefèt ke n genyen soutyen popilè la, sa ba nou anpil fòs, pou m pa di tout fòs. Kounye a la, èske se paske nou te bezwen tout moun ladan l ki fè ke nou oblije mete nou avèk de seri de fòs ke nou pa menm ko okouran si fòs sa ta pral ba nou kou nan do demen, paske Moïse Jean Charles nou ka konsidere l kòm yon fòs, Claude Joseph nou ka konsidere l kòm yon fòs, anpil lòt ankò. Èske se nou pa t konsyan de sitiyasyon sa a, ke mesye sa yo, yo pa t ap ba nou sa n bezwen an, alòske nou menm nou gen lapopilasyon avè nou, nou te ka fè l pou kont nou. Bon, lèse m di w yon bagay. Jodi a, nou toujou di l, Ayiti se yon kadav ki atè a. E menm lè nou gen popilasyon avèk nou, nou pa janm bay tèt nou pretansyon ke nou ka fè batay la pou kont nou. M pral di w. Mwen raple mwen avèk senatè Guy, avèk tout bòd revèy la, nou te chita, nou t ap reflechi. Nou t ap gade orijin mouvman an. Batay la, m ap esplike w, li kòmanse nan mikwo laprès. Kote nou menm antanke jounalis, analis, nou te konprann bagay la, kote pa t gen lidè ki te vle pran okenn responsabilite, nou te pran responsabilite a, n ap sansibilize popilasyon an, n ap pale avè yo, e jiskaske nou fè vin gen revèy, revèy sa a kòmanse. Donk kounye an jodi an, m pa ka pèmèt mwen antre nan yon konba konsa pou m pa konsidere laprès la kòm yon aktè kle. E nou rann nou kont gen yon pakèt moun k ap fè politik sou teren an ki pa t renmen, ki pa t, ki petèt gen kontribisyon pa yo, yo ka pote. Nou fè apèl ak tout. Jodi an, lè yon moun fè defeksyon, lè de moun ke nou fè apèl avè yo pa konprann revandikasyon popilasyon, pa konn kòman pou akonpanye popilasyon oubyen ki gen yon lòt ti pwojè anndan pwojè global la, ebyen lè sa a n ap chwazi ale san li e popilasyon an ap rann li kont ki moun ki vle kanpe bò kote l pou mennen batay la, kiyès ki pa vle. Donk nou te pran swen sa a pou nou te fè ansanm de konsiltasyon ke nou te dwe fè tan sur le plan national ke sur le plan international. Gen moun ki te vin jwenn nou, yo pa vin jwenn nou paske se revandikasyon popilasyon an yo vin pote, oubyen yo kwè nan yon chanjman total, men yo vin pran woulib, kòm yo wè gen pèp la, yo vin pran woulib. Men w ap konstate tou, nou te konprann, nou te konprann, nou te konprann ke nan yon konba, fò w gen plizyè panye. Fò w gen panye pou w mete de moun ke w konte sou yo, ke w konnen gon kote yo prale. Fò w gen panye pou w mete de moun ke w konnen ki petèt ke w ka fè konfyans a yon nivo, e w pa ka fè konfyans a tou lè nivo. E fò w gen yon panye pou w resevwa tout moun. Donk lè sa a, ou p ap, kote w prale a, w ap fè wout la, w ap fè wout la byen. M ap di w, wi menm m ap di w sa k rive, depi w antre nan yon konba, pèp ou avè w, m poko janm rive yon kote pou m wè kèlkeswa kote m pase a, pou m wè popilasyon an pa kanpe ap di nou men ap tann senatè Guy, y ap tann nou malgre sa w konnen pa ka fèt, Alò, DG, y ap tann pèp la avèk ou, pa gen dout sou sa. Jan Vladimir di w la, e popilasyon an, li nan bò Guy Philippe. Tout moun ap mande Guy Philippe, dyaspora lòt bagay. Donk, yo nan bò pa nou an. Men de lòt kote, nou konstate ke caricom li menm l ap avanse, malgre pwoblèm k ap poze jodi a nan mitan konsèy la, ti bagay sa yo. Men sa ki kanmenm klè, se ke jodi a gon konsèy ki konplè, selon jan ke yo te prevwa li. E se de detay, bon, jiska prezan ki pa finman klè. Men a nenpòt ki moman, kapab genyen enstalasyon konsèy sa a. Alò, si sa rive ke konsèy sa a enstale, jan m toujou mande l a kèk zanmi, se pral ki pozisyon Guy Philippe, ki pral ki pozisyon Jeantel Joseph, Revèy Nasyonal an jeneral? Lè m di w, n ap kontinye gen menm pozisyon an. Lè n te kòmanse batay la, te gen yon gouvènman k la, wi. Ariel te la ak tout ekip li. Men popilasyon an pa t retwouve yo nan Ariel. Popilasyon yo pa t retwouve yo nan moun sa yo ke yo pran, yo mete nan konsèy la. Men depa Ariel, yo ka di n pouvwa a sanse te nan men nou. Vwala, gen yon gwoup ki pran l la, epi nou pral nan batay pou n voye yon lòt pouvwa ale, paske ap gen yon lòt pouvwa. Bon, lese m di w, moun ki sou, ou pa ka pran batay yon pèp daso. Ou pa ka bay, ou pa ka pran l. Kèlkeswa nèg ki panse l ap pran batay yon pèp daso, nou regrèt sa pou ou. Ou wè konsèy sa a, si pa aza l ta rive enstale, ou te fè, ou fè, ou ale nan, ou fè istwa Dayiti, ou wè, ou raple w fenomèn gouvènman efemè yo. Ebyen m ap ba w yon bagay. Si konsèy sa a ta pran, ta enstale, bon, byen ke m pa wè kòman yo pral, kòman alyans dwat e gòch e sa a pral, kòman l pral mache, m pa wè l. Kòman l ap posib? Non, mwen m pa wè kijan l pral mache, paske sèl sa nou menm nou rete kwè sa a se yon pèt de tan, se yon pèt de tan. Men m pral di w, ou pa ka vòlè lit yon pèp. Pèp la goumen, l di sa l vle. Li reklame sa l vle. Ou pa ka leve yon bon maten ou enpoze l de moun, ou di moun sa yo ka rezoud pwoblèm nan. Mwen menm m ap mande, premyè kesyon m ap mande m, èske moun sa yo gon kote yo ka enstale? Ok? Èske yo gen kote yo ka enstale? Wi. Bon, Palè Nasyonal. Sa k fè yo p ap ka enstale DG? Ok, èske y ap gen kapasite pou yo fè peyi sa a fonksyonèl? Èske popilasyon an ap tande yo? Èske jou y ap enstale a, peyi sa a p ap tonbe nan yon katastwòf? Paske popilasyon an pral estime gon ti gwoup etranje ki melanje avèk dè nasyono e ki chwazi fè Ayiti tounen yon pwovens de la Barbad, ki chwazi fè Ayiti tounen yon peyi ki sou titèl de yon ti òganizasyon rejyonal ki rele caricom. E men yon bagay ke m ap ajoute sou entèvansyon ke Jean Thèle Joseph ap fè la. Èske nou konnen, evidaman, tout moun sa yo ki nan dosye caricom nan, se de moun ki pa dwat devan blan an? Se de moun ki fè nou mal deja, ke blan gen dosye yo deja. Men blan an, se sèl moun sa yo ki bon pou li. Alò, pa bliye, lè n pale de blan, gon franj nan kominote entènasyonal lan ki sèvi avèk ravèt sa yo pou detwi Ayiti. Men yo pè moun ki pwòp. Yo pè moun ke pèp la dakò, ke pèp la vle. Yo pè pou ke moun nan pa gen lejitimite. Depi w gen lejitimite, yo pè w. Paske yo santi ke lè w gen lejitimite, w ap chèf, w ap gen otorite, lè w pran desizyon pèp ou ap kanpe avè w, lè sa a, y ap oblije fè vrè negosyasyon ansanm avè w. Men pa konsekan, lè w jwenn yon ekip ravèt, yon ekip visye, vòlè, restavèk, konze, pa serye, yo met tèt yo ansanm, yo konnen yo vòlò, yo konnen yo pa serye, yo konnen blan gen dosye pou yo. Gen vòlò kòb ki sere kay blan an, yo pè pèdi lajan an. Gen fanmi lakay blan an, yo gen dosye yo, yo pè pèdi kòb la. De fèt, lè yo enpoze yon bagay, paske oligak la tou li menm li konn tout dosye yo wi. Lè oligak la gen dosye yo, li gen yon jan li fè lòbiyis li jiskaske pou blan an kestyone w wi. Paske pa bliye tout sa k ap fèt la, demach lan, vrè aktè ki dèyè l lan, se oligak lan. Paske oligak lan li menm, volim milyon ke l ap vòlò a, li gen lajan pou l achte kantite blan ke l vle. Pou l ba w blan, pou l fè de pwopozisyon, pou l fè Mezon Blanch fè presyon sou ou, depi w pa pwòp vre. Pandan ke li menm yo konnen l se vòlò wi, men yo still ap deal avè l. Menm si yo sanksyone anpil ladan yo. Se de bagay ki konplike, men m espere ke pèp la konprann. Ann tande Jean Thèle Joseph pou n fini avèk pwen sa a. Pa bliye, chak grenn Ayisyen genyen on, gen san Desalin k ap koule nan venn li. Gen san zansèt nou yo, se pa san kout pitit yo non, gen san zansèt nou yo. Kout pitit Desalin yo? Non, se pa san kout pitit yo. Donk, gen san Desalin k ap koule nan venn yo. Lèse m di w, chè mon frè. Ayisyen pa aksepte sa a non, pou l wè se blan k ap ba l dikte. Mwen gade on lidè politik mwen wè k ekri pou on premyè minis Barbad pou l mande pou mete l nan la. Ou konnen, dlo sot nan zye m wi kòm sitwayen ayisyen. Se grav wi. Mwen kriye mon frè, se pa pou sa zansèt nou yo te goumen. Zansèt nou yo pa t batay jodi an pou de ti peyi ki poko menm pran endepandans yo. Pou de ti peyi ki se pwovens lòt peyi, pou se yo k ap dikte nou kad volonte yo, kote ke nou menm kòm sitwayen, kòm lidè nou ka chita ansanm, nou poze pwoblèm nan, nou rezoud li, olye nou fè sa, n al chita, n al pran dikte, yo di nou adwat fas, agoch fas, mwen m gen de moun ke m wè ki nan bagay caricom sa, m p ap ba w manti, m gade yo avèk pitye. Mwen gade yo avèk pitye, premyèman, m wè kòlè pèp sa a pral devèse sou yo. Mwen gade yo avèk pitye, paske m wè tout sa yo te konstwi pandan prè de 50 an, pandan prè de 40 an kòm pèsonalite politik, yo pèdi tout yon sèl kou. Mwen gade yo avèk pitye, paske m konnen pwoblèm sa k gen la, yo pa gen kote pou yo touche l. Mwen gade l avèk pitye, paske yo pa mezire degre de frajilite Ayiti genyen jounen jodi an. Mwen gade avèk pitye, paske m wè se yo menm menm ki aksepte pou yo ba yon ti pòs, pou yo ba yon ti pòs, yo aksepte pou se blan ki vin foule sòl nou an. Yo pa mande pou ke yo ranfòse lapolis la. Yo pa mande pou ke nou gen yon lame pwofesyonèl, men yo mande pou blan vin foule sòl nou an. Mwen, m panse ke sa k ap pase la, se konsèy, se yon konsèy de la honte nationale. Le Conseil de la CARICOM se yon konsèy ki pa fè fyète nou kòm premyè repiblik nwa endepandan. Donk ou pa wè kote bagay sa pral enstale? Ki imilye nou. Li pa gen pyès kote l prale. Popilasyon ap kouri dèyè l e tout mesye sa yo, y ap fini nan poubèl de listwa. Antretan, antretan, dènye kesyon pou n ka ateri, kilè nou menm n ap enstale? Kite m di w, la kesyon de enstalasyon se pa sa ki priyorite pou nou. E vwala. Se ke, fò m di w, nou enskri nan yon demach nasyonal. Gen estrateji, bon, m panse jounalis la tou li menm. Alò, Jeantel ekstrèmeman entèlijan. li reponn kesyon nan fason pou l reponn li. Men sa, sof ke sa ki enpòtan, se ke sa k ap deplase yo, n ap deplase yo nan moman pou n deplase yo, e m espere ke, alò m wè ke mesye yo ap avanse de manyè estratejik nan fason pou yo avanse, m panse ke y ap rive egzakteman kote pou yo rive a. Paske estrateji mwen yo devlope a, pou mwen menm, se meyè estrateji a. Nou te kapab di w nou ka fè pwoklamasyon an demen, nou ka fè l aprè demen. Men petèt lanati te gon rezon, yo te konn nou ta pral pran kou. Olye se lè nou te fin enstale konsèy la nou te pran kou an, nou pran l kounye an. Paske m kwè konba sa a diven, se pa on aza ke tout moun sa yo ap reklame Guy Philippe. Se pa on aza ke tout popilasyon an soulve, y ap mande on chanjman. Donk nou genyen on asanble dè sinyatè k pral fèt pou nou ranplase reprezantan pitit Desalin nan ensesamman. Ok. Gen de poupale avèk anpil lòt sektè e anpil lòt pèsonalite ap kontinye rejwenn mouvman an. Donk kounye an la, yn fwa asanble a fin fèt, n ap prezante w, n ap envite laprès, n ap prezante yon kalandriye, n ap prezante yon kalandriye e ke kote ke pou nou rive enpoze volonte popilè la avèk ni konze yo, ni moun ki Nou pral retounen chofe beton an? Se, n ap fè tout sa k depan de nou, paske jodi an, nou deja fin fè yon konsètasyon nasyonal. Les 10 départements géographiques du pays jodi an, yo rive touche. Yo rive konprann sa n ap pwone kòm revolisyon an. Yo konprann chanjman ke nou prè pou n pote a, e nou pral itilize tout lè mwayen ke lalwa, konstitisyon nou ba nou, tout mwayen ke nou kapab itilize pou nou enpoze volonte pèp la, nou pral fè l. E n ap di pèp la konfyan. N ap di pèp la konfyan. Nou te pwomèt li ke Ariel prale, e Ariel ale. Ebyen, nou pwomèt li ke n ap pran pouvwa a, n ap chanje sa. Nou di yo pa pran chantay nan men caricom, pa pran chantay nan men moun k ap chanje kan. Donk, nou tout wè l nan tout peyi toujou gen kameleyon, men toujou gen de moun ki kanpe bò kote defann enterè yo. Donk nou menm, nou kanpe bò kote pèp la e nou di pèp la pa dekouraje, e yon sòlda ka ale, lame a ap kontinye fè wout la jiska la viktwa final. Jisteman, se te Jean Tel Joseph, direktè jeneral ANAP, ke Ariel Henry avèk ekip li te tante revoke, e ki se kòmandan an chèf BSAP, ki te pran lapawòl nan mikwo de jounalis nan lakou peyi Dayiti. Pèp ayisyen gen anpil lòt koze k ap pale nan kad dosye sa a, se anpil gwo koze wi, k ap manniganse la papa. E de tout fason, n ap tounen, n ap tounen, kite nou al verifye kèk bagay pou ou. Kòmandan Guy Philippe fè yon entèvansyon la, nou pa gentan pase l pou ou. N ap tounen apremidi, n ap monte live pou ke nou kapab pote enfòmasyon pou ou. Bondye beni nou. Kenbe la.